Bonjou, bonswa la fami. E jan ke nou tout ap gade, jan ke n ap wè, depi sa fè lontan, depi ke m te kapab di ke nou pa wè vizaj sa, men se la byen si, se menm li menm nan, se istwa Jenèl. E donk, si n ap byen gade, jodi an, m te kapab di, li deja pral fè 8 è dan la sware. Jodi an se 18 me, ki se fèt drapo nou, fèt drapo peyi nou. Kote ke se te yon desizyon byen detèmine, zansèt nou yo te pran an 1863, ki ka fè jodi a nou gen 222 lane de endepandans. Kote ke nou di ke nou lib, m te kapab di konsa, oubyen kote ke nou panse ke nou lib tou, m te kapab pran l konsa. E, brèf, rezon k fè ke mwen di ke se kote ke nou di ke nou lib, e se kote ke nou panse ke nou lib. Dapre konsta ke mwen menm mwen fè parapò avèk mwen, parapò avèk tèt mwen, m te kapab di Ayisyen pa lib. Ya, m konnen ke kesyon ke ou pral poze m, ou pral mande m, kòman Ayisyen fè pa lib? Non, Ayisyen pa lib. Ok. Fizikman, fizikman, yon Ayisyen gen dwa di, wi, dabò mwen lib. E tou, kèlkeswa kote ke ou wè yon grenn Ayisyen, si ke ou bezwen grenn Ayisyen sa gen pwoblèm ansanm avè w, se lè ke ou vle trete l kòm yon esklav, lè sa ou pral wè vrè vizaj li, m te kapab di konsa. Men, an reyalite, mantalman, nou pa lib. Rezon k fè ke mwen di mantalman nou pa lib. An 1803, nou te gen de granmoun. Ki vle di sa, se te jou ke misyon an te akonpli. Kote ke yo te deklare ke nou lib e libè. Kote ke anperè nou Dyesalin, li te di konsa, libète ou lamò. Istwa rakonte nou ankò nou te gen yon jeneral ki se te Kapwa Lamò. Li te deklare boulèt se pousyè. Li te di boulèt se pousyè. Ok, boulèt se pousyè. Men answit, e Tousen, li di konsa, li te fè yon deklarasyon sou plas Gonayiv, li te panse, kote ke li te di ke, menm si ke nou ranvèse l, men rasin li va pouse, paske rasin sa a plante nan fon de tè, menm si nou koupe l, rasin nan va pouse ankò. Si m ta poze yon kesyon, e jounen jodi a, si m ta di yon Tousen kanpe, èske ap gen youn? Si m ta di yon Desalin, a, dizon, eskize m, m ap mal pale. Rezon k fè ke mwen di m ap mal pale, m panse ke nou gen yon pitit Desalin. Men pitit Desalin sa, sa sanble se yon kout pitit li ba pitit Desalin. Paske vrè pitit Desalin li p ap nan eta sa. M te ka di, sa se yon kout pitit ki vle fè tèt li pase kòm pitit Desalin. Ki se Moyiz Janchal. Mwen m pa renmen pale kache, paske yo toujou di moun ki pale nan chouchi chouchi, e se moun k ap fè fèzè. Sa fè ke mwen menm m pa fè fèzè, men m ap di bagay la jan ke l ye a. Moyiz Janchal di l se pitit Desalin. Men si n ap gade, nou wè Moyiz Janchal, li se yon kout pitit. Desalin pa t ap fè eta pitit sa. E, brèf, pou n kontinye, jodi a se fèt drapo. Se tout kote n pase, nou wè tout Ayisyen, Ayisyèn, y ap leve ti drapo anlè, se yon fyète, y ap leve ti drapo anlè. Donk, ou konn sa k fè pafwa mwen ri? E kòmsi m ta di, Pèp ayisyen an tèlman renmen sa k rele plezi, poutèt sa, yo prive l sa. Depi ke yo gen plezi, depi ke yo jwenn libète, pwoblèm pa fè yo anyen, pwoblèm pa itil yo anyen, paske depi ke yo alèz. Lè m ap gade parapò ak sa, mwen vin wè ke nou se yon pèp, nou pa bezwen anpil, nou pa egzijan jan ke de lòt nasyon ye. Sofman, nou gen de moun ki pa konprann nou. Men si yo te konprann nou, yo t ap ba nou sa ke n mande a e n t ap sa ke l fè. Paske, si jounen jodi a nan eta ke nou ye la, eta ke nou ye la, de nèg ki kanpe tèt yo, yo di ke yo se dirijan yon nasyon, yo pa pè yo dekese 500 milyon goud pou y al pase an gagòt nan eta ke nou ye la. E nou menm kòm moun ki di ke nou se moun, kote chen ap manje frè nou, kochon k ap manje frè nou, kochon k ap manje ti frè nou atè nan lari, tout lari se frè nou. Jounen jodi a, sa fè wont wè nou menm k ap al danse. K ap al danse! So, si Desalin te la, Desalin t ap leve jounen jodi a. Desalin t ap wont de nou, li t ap mande èske se pou nou l te goumen an. E si Desalin te la jounen jodi a tou, li t ap mande poukisa l te asepte t al vèse san n pou nou. Paske nou fè Desalin wont, nou fè zansèt nou wont kòm yon nasyon. Ki wont, ki wont lè w gen yon nasyon ki tankou se yon, ki sankou se yon pil kabrit ki lage nan savann nan. Nenpòt moun ki wè yo ka voye wòch dèyè yo paske yo pa gen mèt, yo pa gen fanmi, yo pa gen ras, yo pa gen paran. Nenpòt moun ka tire wòch dèyè yo. Ki wont. E jounen jodi a, sa se yon plezi pou nou, pou n ap danse. Donk, m oblije parèt, m pa ka vin a drapo Ayiti. Rezon k fè ke m pa ka vin a drapo Ayiti, mwen santi m wont. E m pa gen kè menm jan avè nou. Si m manyen drapo Ayiti, m te kapab di e sal mwen sal drapo Ayiti. Paske si m te Ayisyen, si m te gen san Ayisyen, si m te konn sa k rele moun jounen jodi a, e pa konsa. Etazini ki 52 eta, li gen yon sèl moun k ap dirije l kòm prezidan. Larisi ki se pi gwo peyi nan mond lan, li gen yon sèl prezidan. Yon sèl prezidan. Jounen jodi a, ti Ayiti ki mezire 27 000 kilomèt kare, ti Ayiti, men l gen 9 prezidan. 9 prezidan. Sa pa di pèsòn anyen. Sa pa di nou youn anyen. Sa pa di nou youn anyen. Sèlman nou tout ret la, tout va bien. Depi se pa nou, tout va bien. Men sa fè m wont. Jounen jodi a, si m ap mache, si yo mande m ki nasyonalite m, mwen wont pou m di m se Ayisyen. Men, èske se pou sa san Desalin te koule? Èske se pou sa zansèt nou yo te mouri? Èske se pou sa granparan nou yo te mouri? Èske se pou sa yo te koule san yo? Non, se pa pou sa. Donk, Ayisyen, jodi an, nou gen 222 lane depi ke nou di ke nou lib fizikman, men mantalman, nou gen yon chenn esklavaj. Chenn esklavaj la. Yn fwa pou tous, m ap mande nou, se premye fwa, se premye fwa m ap mande nou Ayisyen, m ap mande nou Ayisyen, ann kanpe, ann kanpe lajenès, sispann di si l pa nou menm, sa va fè nou mal. Se yon sèl nou ye. Alafen, n ap pete kouri, ki kote n ap vini? N ap vini Ayiti. Se menm de jan, m t ap pran egzanp, pye bannann nan l pouse tout fèy li yo. Lè l fin pouse tout fèy li yo, apre yon tan, Kou fèy yo pral seche, ki kote yo vin tonbe? Yo vin tonbe sou pye bannann nan ankò. Ayisyen, Ayisyen. Chak jou, Enfo Bertho, li a yon mikwo nan men l, l ap fè yon travay san poze. Li te ka di sa pa regade l tou, paske l pa Ayiti. Men l konnen Ayiti se pou li. Chak jou, Fouco Tak 509, li a yon mikwo nan men l, li te ka di sa pa regade l tou. Men l konnen Ayiti se pou li, sa konsène l. L ap batay. Chak jou, tout jounalis an liy yo, ki pa jounalis moun ka achte yo, lè w pran Machann Zen Ayiti, lè w pran Pale Ayiti, chak jou, y ap fè yon travay. Yo te ka di sa pa konsène yo, men yo konn Ayiti se pou yo. Guy Philippe te ka di sa pa konsène l, men Ayiti se pou li. Si vrèman nou renmen Ayiti, lajenès, ann fè yon sakrifis. Jodi a ki se 18 me, se pa t sa m t ap tann nan men nou. Mwen panse jodi a 18 me sa, se jou kote ke n ta pral libere Ayiti. Men nou tout chita la, n ap tann yon moun ki pou gide nou. Men pa bliye, pa bliye, si nou chak n ap mouri grenn pa grenn, n ap mouri grenn pa grenn, chak jou 10, 15 mouri. Men si 2 milyon kanpe, si 2 milyon kanpe, l ap pwoteje 10 grenn sa ki mouri a. An nou di, libète ou lamò, libète ou lamò, Ayiti p ap peri, Ayiti p ap peri. Swat nou viv oubyen nou mouri, nan mitan nou pa fèt pou de trèt. Nan mitan nou pa fèt pou de trèt. Viv Ayiti, viv Ayisyen, viv Ayiti, viv Ayisyèn. Ke Bondye beni nou.